glwa, ba Bondye glwa, ba Bondye glwa, li menm sèl, ba Bondye glwa, li menm sèl. Alelouya. Praise the Lord. Nou di Letènèl mèsi davwa ke malgre gen move tan deyò a, lapli ap tonbe depi yè swa, men Bondye te fè pwovizyon, Bondye te ranje bagay yo maten an pou nou te la, pou nou te kapab vin chante, priye e preche la glwa de Dye. Ebyen nou di Bondye mèsi davwa ke li te fè apèl a nou menm. E jodi a, se nou menm ki te gen pawòl, te gen opòtinite pou nou te kapab preche la pawòl de Dye. Ebyen, kote nou sot li maten an, frè Robner te sot li pou nou, se nan 2 Wa chapitre 6, vèsè 8 a kontinye jiska vèsè 23. Alelouya. E vèsè ki tire atansyon nou maten an, nou kapab di se nan vèsè 16, ki di, Sa k avèk nou an li pi plis pase yo. Patnè kote w an, ba l lamen, di sa k avèk nou an li pi plis pase sa k avèk yo a. Sa k avèk nou an li pi plis pase sa k avèk yo a. Alelouya. Ebyen, kote nou va pale maten an, se nan menm kote nou sot li a, nou pale maten an, se nan 2 Wa chapitre 6. Nou konnen, pèp Izrayèl se yon pèp ki gen plis ènmi pase tout pèp. E menm jan nou menm lè kretyen, pa panse nou gen renmen pase sa. Se menm jan avèk pèp Izrayèl ki te gen ènmi pase tout moun. E nou wè, lewa siryen an te leve kont pèp Izrayèl. Yo t ap mache, yo te an gè avèk pèp Izrayèl. Men, frè e sè, m kapab di w, lòske w konekte avèk Bondye, lòske w ap mache avèk Bondye, Bondye toujou kanpe kote w. Lòske w avèk Bondye vrèman, e Bondye toujou fè pwovizyon pou w menm. Lòske w avèk Bondye, ou toujou genyen yon sekou, ou toujou gen yon help, ou toujou gen yon moun k ap mache avè w. Men se pou rete konekte avèk Bondye. Ebyen nou wè, e wa Siri te an gè avèk pèp Izrayèl. Yo t ap mache an konsèy pou yo te mache pran pèp Izrayèl. Men pèp Izrayèl li menm te gen konfyans nan Bondye. Yo t ap mache avèk Bondye, menm si e pèp la leve kont pèp Izrayèl, e pèp Izrayèl te konekte nan Bondye, anyen mal p ap rive yo. Men m kapab di w frè e sè, m kapab di w menm frè e sè, k ap mache avèk Bondye, depi w konekte w nan Bondye, depi w avèk Bondye, depi w rantre, ou fè zanmi avèk Bondye, ou pa bezwen pè, ou kapab di w lanj de Letènèl ap kanpe kote w, l ap toujou rachte w nan danje. Alelouya! Lòske pèp Izrayèl ap mache kont pèp Siri a ap mache kont pèp Izrayèl. Alelouya. Men lòm de Dye, alelouya, Elize, e an Izrayèl ki toujou rete la k ap priye pou pèp la. Alelouya. Lòske pèp Izrayèl yon kote, Wa Siri voye pèp li a, li di tèl kote li ye, mande pou al pran pèp Izrayèl. Men, pèp Elize, pwofèt Elize te toujou la ap priye Lesenyè. Pwofèt Elize te rete la, t ap rete konekte avèk Bondye. Se pou sela m kapab di w, frè e sè, nan tout ti pwoblèm ou kapab genyen nan lavi w, se rete konekte avèk Bondye. Nenpòt difikilte ou genyen nan lavi w, konekte avèk Bondye. Depi w konekte avèk Bondye, l ap mennen w nan syèl kanmenm. Lòske mesye sa yo ap mache kontre pèp Izrayèl, lè yo t ap mache kontre pèp Izrayèl, men pwofèt Izrayèl, pwofèt la, te toujou rete nan priyè. Pwofèt la te toujou gen kontak avèk Bondye. Elize te toujou ap mache avèk Bondye. Li te toujou gen kontak dirèk avèk Letènèl. Letènèl pale avèk li. Alelouya. Letènèl pale avèk li. Se pou sela lò pèp la k ap mache, yo yon ti jan nan pwoblèm, yo san dout, se yon sèl bagay li te di yo. Li te pale avèk yo, li te di yo nan vèsè 16 la, li te di ke sa k avèk nou an, li plis pase sa k avèk yo a. Alelouya. Sa k avèk yo, pafwa ou yon sèvitè ap mache nan lari. Pafwa ou wè sèvitè a nan nwit ap kondwi machin. Pafwa ou wè sèvitè a ap mache pou kont li. Lè w konnen sèvitè a pou kont li, li pa pou kont li. Alelouya. Ou kapab gade, ou kapab wè 10, 15 moun ap mache kont yon sèl sèvitè. Men, lanj Bondye te antoure li. Se pou sela sèvitè a te di l, e ou pa bezwen pè, sa k avèk nou an, li pi plis pase yo. Alelouya. Li te pi plis pase yo. Ebyen, sèvitè a te toujou ap priye Letènèl. Lòske l ap priye Letènèl, ebyen, li te di, e avèk wa Izrayèl la, li te di, pa pase nan kan sa a kote nou gen entansyon pou nou rete a, paske pèp siryen an ap desann. Ebyen, se konsa, lò pèp siryen an konnen yo nan tèl kote, yo nan tèl andwa, lò y ale, yo pa jwenn yo, yo deplase. Ebyen, pèp wa siryen an di, m pa ka konprann anyen. A chak moman, kote mesye sa yo ye, kote pèp Izrayèl la ye, lò m voye dèyè yo, m pa kapab jwenn yo. E ke pèp li vini ajite, li vin fache, li rantre nan yon konsèy avèk mesye l yo. Li di yo, fè konnen, mwen bezwen konnen kiyès nan nou menm ki pou mwen oubyen ki pou pèp Izrayèl. Paske a chak moman, mwen konnen mesye sa yo nan tèl kan, mwen voye dèyè yo, m pa kapab jwenn yo. Men mwen bezwen konnen kiyès ki avèk mwen, kiyès ki pa avèk mwen, oubyen kiyès ki pou pèp Izrayèl la. Ebyen, mesye yo reponn, yo di, o nou wa, nou pa pou pèsonn. Alelouya. Men, gen yon pwofèt, gen yon pwofèt ki rele Elize. Se li menm k ap rakonte tout bagay ki pase. Li di, menm si ou te nan chanm akouche, menm si ou te nan chanm akouche, ou pale ak madanm ou, menm si ou t ap pale nan zòrèy a madanm ou, li gentan konnen. Alelouya. Menm si ou te nan chanm akouche, ou pa wè pèsonn, se yon sèl bagay, ou pale a madanm ou nan zòrèy, pwofèt la gentan konnen. Alelouya. Li di, bon, wa Siri a di konsa, bon, se yon sèl bagay n ap fè yon jan a misye. Ale gade pou nou wè ki kote l ye. Yo pot nouvèl bay wa. Yo di, men li yon kote ki rele Adotan. Li voye dèyè, li voye dèyè pèp Izrayèl. Lò yo rive, yo pa jwenn li. Yo pa jwenn yo. Yo deja deplase. Paske pwofèt la gentan konnen. Alelouya. Pwofèt la gentan konnen tou sa k ap pase. Pwofèt la gentan di avèk pèp Izrayèl, deplase. Paske ènmi an ap antoure nou. Frè e sè, m kapab di w, nan tout difikilte, toujou gen yon ènmi k ap pouswiv ou. Nan tout, donk, gen de bagay w ap fè ki bon, men w toujou gen yon ènmi k ap vini pou chèche pou dewoute w. Men yon sèl bagay, se mete konfyans ou nan Bondye. Si w mete konfyans ou nan Bondye, Bondye va voye lanj li. Bondye va pale yon sèvitè. Menm si yo ta vini pou detwi yon bagay nan legliz la, Bondye ap gentan voye, alelouya, yon mesaj nan yon sèvant, nan yon sèvitè nan legliz la, kanmenm pou denonse sa k ap pase. Men yon sèl bagay, se pou konekte avèk Bondye. E pa bliye mwen di nou, alelouya, sa k avèk yo a, sa k avèk nou an, li pi plis pase sa k avèk yo a. Alelouya, sa k avèk nou an pi plis pase yo. Ebyen, sa ki pase, li te voye dèyè mesye yo, li te voye dèyè pèp Izrayèl, li pa t kapab jwenn yo. Yo te gentan deplase. Ebyen, dèyè, li di, bon, wa Izrayèl la, wa Siryen an di, bon, fè m pran misye kanmenm. Lòske li konnen kote misye ye, li voye yon lòt twoup, alelouya, li voye yon twoup ki pi nonbre, lè cha. O, l ap di w sa ki byen ame pou al chèche, pou al pran pèp Izrayèl. Lò yo konnen y ap mete men sou pèp Izrayèl la. Alelouya. Ebyen, se moman sa a, se nan moman sa a, nan vèsè 16 la, li di konsa ke, ne crains point, car ceux qui sont avec nous sont plus grand nombre que ceux qui sont avec eux. Nou pa bezwen pè, nou pa bezwen krent. Pafwa, lòske ou wè van ap vante, pafwa lè ou wè pwoblèm yo rive, pafwa lè ou wè dlo, gwo dlo ap desann, ou pa bezwen pè anyen, men sa k avèk nou an, li plis pase yo. Alelouya. Sa k avèk nou an, li plis pase yo. Pafwa, menm jan, m kab di w, frè e sè, ou kapab yon sèvitè ap mache pou kont li nan lari. Lè w konnen l pou kont li, li pa pou kont li. Ou kapab wè sèvant la sot nan travay, l a machin li, l ap kondwi nan lari. Pafwa, lè w gade, ou wè se yon sèl moun ki la, men lame selès la antoure l. Alelouya! Men lanj de Letènèl antoure li. E m di w konnen ou menm, ou gen 10 moun, ou gen 15 moun, ou gen 20 moun k avè w, ou gen 100 moun k avè w, ou gen 150 lame k avèk ou, men lè w gade, ou konnen ou gen anpil moun, ou pa gen anyen ditou. Men pèp Bondye a, sèvitè Bondye a, sèvant Bondye a, lanj de Letènèl ap antoure li. Alelouya, w kapab rachte nan danje. Men yon sèl bagay, se pou konekte avèk bon, se pou konekte avèk Bondye. Elize, lè l gade, mesye yo di, yo wè, mesye yo antoure avèk gwo cha, avèk gwo zam, yo di ka, yo di ame n antrave. Se nan moman sa l te di ke nou pa bezwen pè. Lè yo di sa nan moman sa nou pa bezwen pè. Men l te di sa k avèk nou an, li plis pase yo. Alelouya! Men Elize priya e di, Letènèl, ouvre ses yeux. Li te di priye, li te di ouvè zye yo, pou yo wè sa k ap pase nan montay la. Lè yo ouvè zye, yo wè se cha, yo wè se limyè k antoure yo. Men li te di ankò, e ouvè yo pou yo kapab wè sa k ap pase. E li te di, li te priye ankò. Li te di pou yo frape. Alelouya. Frape mesye sa yo k ap pousuiv lan davègleman. Amen. Alelouya. Li te di frape yo, fè yo vin avèg. Amen. Pou yo pa wè kisa y ap fè. Pou yo pa wè kote yo prale. Mezanmi, koute yon bagay. Yon nonm y ap chèche. Nonm sa devan yo. Alelouya. Nonm sa ansanm avèk yo. Yo pa konnen si se nonm nan k avèk yo. Lò mesye yo, donk, Elize, le prophète, alelouya, lòske li vin rive kote mesye yo, yo mande yo, li pale avèk mesye yo, se li menm y ap chache, epi li pale avèk mesye yo, mesye yo pa konnen kiyès moun li ye. Li te di kisa y ap chache, li di yon sèl bagay, li di, swiv mwen. Li te di, swiv mwen, m ap mennen nou a Samari. M ap mennen nou a Samari. Nou pral pou al pran moun yo. Ebyen, li te di, swiv mwen. Tout moun avèg. Alelouya. Mezanmi, lò Letènèl avè w. Alelouya. Lò Letènèl avè w, ou pa bezwen pè anyen non. Lò Letènèl kanpe kote w, ou pa bezwen pè anyen. Letènèl ap mache avè w, ou pa bezwen pè anyen. Petèt yon bon zanmi ap mache avè w, ou kapab krent, men depi Letènèl avè w, ou pa bezwen pè anyen. Pwofèt la avèk ènmi yo l ap mache. Tout ènmi yo a avèg. Li te di ka vini mennen nou kote nou prale yo. Epi yo t ap mache avèk mesye yo, l ap mennen yo a Samari. Lè l ap mache avèk gwoup la, tout nèg avèg, tout nèg ki te gen gwo zam, tout nèg ki te gen gwo lestomak, tout nèg ki te kapab brize, ake tout moun vin timoun. Alelouya. Tout moun vin timoun devan pwofèt la. Alelouya. Tout mesye yo vin timoun devan pwofèt la. Pwofèt antre an mitan yo, l ap mennen yo a Samari. Lè yo rive a Samari, li te di, li te pale a Letènèl, li te di, ouvè zye yo. Alelouya. Li te priye ankò, li te di, ouvè zye yo. Lè Letènèl ouvè zye yo, gade, gade, yo wè yo nan mitan Samari. Alelouya. Ann di, beni swa Letènèl. Beni swa Letènèl. Nou pa bezwen krent anyen. Sa k avèk nou an, li pi plis pase yo. Alelouya. Sa k avèk nou an, li pi plis pase yo. Wa Izrayèl la, Gehazi, te eksite, li te di, frape yo! Li te di, mèt frape yo! Pwofèt la te reponn, alelouya. Li te di, èske ou kapab frape yon moun ou fè prizonye? Lè w vin pran yon moun fi prizonye, èske ou ka frape l? Pa frape yo. Li te di, ba yo manje. Alelouya. Alelouya. Mezanmi, pran swen yo. Se pou sela, frè e sè, moun ki fè w mal, fè yo byen. Gen moun, lè yo, nenpòt moun, lè gen moun yo fè yon ti bagay, yo pa konprann, yo toujou di yo p ap padone. Moun sa fè m tèl bagay, m p ap padone l. Pafwa moun nan fè yon bagay, li pa konnen, li pa rann kont ki sa l fè. Si l te konnen, li pa t ap janm fè li. Se yon sèl bagay, si w gen konprann, si w gen de bon sans, se pou w di, li pa konnen ki sa l fè a. Li pa konnen ki sa l fè. Se pou n aprann a padone. Si w pa aprann a padone, ou pa kapab antre nan syèl. Alò, si w pa padone, kikonk, nèspa, nenpòt moun ki pa padone, ou pa ka rantre nan syèl. Se pou w ka padone frè w. Si sè Chèlè fè m yon bagay, fè m kapab di, si l te nan sè Chèlè pa t ap fè m sa. Se ènmi an ki fè sa. Si sè Chèlè te gen bon sans, li pa t ap fè m sa. Si pastè Daniel te reyalize sa l t ap fè, li pa t ap fè li. Men ou menm ki gen bon sans levanjil, se pou di e pa fòt li. Se pou aprann a padone. Se pou aprann a padone. Pa bliye mwen di nou, sa k avèk nou an, li plis pase sa k avèk yo a. Menm si w wè ènmi an ap voye pye, alelouya. Menm si w wè ènmi an ap frape stomak li, menm si ènmi an ap ponpe, men pa bliye, depi w konekte avèk Bondye, sa k avèk nou an, li plis pase sa k avèk yo a. Alelouya. Lòske li te di frape yo, te di non pa frape yo. Lè w pran moun, fè moun prizonye, ou pa sipoze frape. Ba yo manje, ba yo pen, ba yo manje, ba yo bwa. Alelouya. Pran swen yo. Alelouya. Le rwa d'Israël, Gehazi. Le roi d'Israël leur fit servir un grand repas. Mezanmi, wè, yo t ap pouswiv pèp Izrayèl. Men moman rive, yo vin tonbe anba. Li tonbe an Samari, anba men wa Izrayèl. Olye ke pou l ta tiye yo, li pa tiye yo, li te di ba yo manje. Li te fè yon bèl fèt, Labib fè nou konnen, li fè yon bèl fèt pou yo. Li te ba yo bwè, li te ba yo manje. E ke je mesye yo vin ouvè. E kounye la, Labib fè konnen, yo retounen lakay yo Asiri. Yo di ke yo pa janm retounen ankò Izrayèl. Sa se yon leson. Se yon leson, yo toujou some respect. Alelouya. Se yon sèl bagay, frè e sè. Lòske ou nan Bondye, pa dekouraje. Chèche pa gen rankin avèk pèsòn. Alelouya. E pa chèche pa pase sèvi pou kont ou. Gen moun ki selfish. Gen moun ki selfish anpil. Yo pa vle sèvi avèk moun. Yo pa vle viv avèk moun. Men yon sèl bagay, depi se kretyen w ye, se pou w kapab rete lakay Bondye. Si se kretyen w ye, se pou w konekte w nan Bondye. Si w se yon kretyen vrèman, se pou nou rete lakay Bondye. Lè w rete lakay Bondye, ou vin konekte avèk Bondye. Se yon sèl bagay, ou pa pral lòt kote, se nan syèl ou prale tou dwat. Alelouya. Se nan syèl ou prale tou dwat. Alelouya. Lòske pwofèt la pa janm pa t janm ekate la parole de Dieu. Pwofèt la te toujou rete konekte avèk Bondye. Pwofèt la te toujou rete nan priyè, menm jan avèk Danyèl. Alelouya. Pwofèt la te toujou rete nan priyè, paske Bondye te toujou avèk li. Bondye te mache avèk li. E li te rete konekte avèk Bondye. Li vin rete zanmi avèk Bondye. E Bondye pale avèk li. Tou sa k pral rive, li fè l konnen. Tout sa k pral pase, li fè l konnen. Paske li se pitit Bondye. Mezanmi, gade yon Bondye n ap sèvi. N ap sèvi yon gwo Bondye. Jiska prezan, frè e sè, gen anpil moun ki nan Bondye. Yo pa janm konnen si y ap sèvi yon gwo Bondye. Pafwa, lè yo yon ti pwoblèm, lè yo yon ti difikilte, yo di ke, a, Bondye bliye mwen. Gen moun ki di Bondye konn bay, li pa konn separe. Gen moun ki di konsa ke, ah, m ap priye, men w a di Bondye bliye mwen. Non! Se moman pa w la poko rive. Se yon sèl bagay, rete lakay Bondye. Se yon sèl bagay, konekte w avèk Bondye. Se yon sèl bagay, pa rann mal pou le mal. Chèche, chèche a padone. Chèche a padone. Si ta gen yon moun nan sal la m te konn fè yon bagay ki mal, kounye a, mwen padone w mwen menm. Petèt m te fè yon bagay m pa t konnen. Petèt m te fè yon bagay ke m pa t konnen. Men mwen padone w. Mwen mande tout moun ki nan sal la k ap sèvi Bondye. Nenpòt zanmi ou gen ki te fè yon bagay. Nenpòt frè ou gen ki te fè yon bagay. Nenpòt sa k gen ou te fè yon bagay, jodi a menm, pran yon nouvèl dispozisyon pou w kapab padone yo. Paske sa k avèk ou a, li plis pase sa k avèk yo a. Alelouya. Gen moun ki di ke toutan 10 000 tè pa sou lestonmak mwen, moun sa m pap janm pale avèk li. Toutan 10 000 tè pa sou lestonmak mwen, moun sa m pap janm pale avèk li. M pap janm rankontre avèk li. M pap janm pale avèk li. M pap janm, men yon sèl bagay si e kretyen w ye. Paske nan syèl la, se yon sèl avoka k ap genyen. Nan syèl la, p ap gen de avoka. Nan syèl la, p ap gen kouzen, p ap gen frè, p ap gen bon konpè, p ap gen bon zanmi, p ap gen kouzin, p ap gen kouzen. Men yon sèl bagay, se yon sèl avoka. Yo rele li Jezi. Mezanmi, se yon bagay ki ta mal anpil. Lò nou gade pou nou ta pase tout tan nou nan levanjil. Lapli ap tonbe. Alelouya. Lapli ap tonbe, nou la. Nèj ap tonbe, nou la. Epi pou nou ta vini, pou nou ta pase tout tan nou, o dènye jou, pou mèt la di, ouvriye inikite, mete deyò chyen. Koute non, Labib man konn ka manke w dega tou wi. Labib konn manke moun dega tou wi. Li di w mete w deyò, chyen, m pa konnen w. Men si w nan legliz, alelouya, si w nan legliz, prezidan a bòpè w, wa pa kouzen w, moun pa ka pale avèk ou, alelouya, ou pa prè, ou pa kapab padone. E pa bliye Labib di w, sa k avèk nou an li plis pase sa k avèk yo a, paske yo pa konnen kisa y ap fè. Se pou sa Labib di, padone yo, paske yo pa konnen sa y ap fè. Si yo te konnen, yo pa t ap janm fè sa y ap fè a, paske Labib di w, se pou padone yo. Padone yo. Nou wè wa Izrayèl, nou wè le pwofèt. Nou wè pwofèt la. Bondye te sèvi avèk li. Li te mache avèk Bondye dwat. Li te rete lakay Bondye. Alelouya. Li te rete lakay Bondye. Bondye te sèvi avèk li. Bondye te pran swen li. Tout sa k ap pase, Bondye pale avèk li. Alelouya. E se pou sela, se li menm ki te delivre pèp la. Tout sa k pral pase, Bondye gentan sèvi avèk li. Bondye te di, li te di pèp la, pa rete la, paske ènmi an pral pase. Alelouya. Se pou sela ke nou kapab di, e lòske n ap sèvi Bondye, n ap sèvi yon Bondye ki vivan. Alelouya. N ap sèvi yon Bondye ki vivan. E pafwa Bondye ap eseye ou. Pafwa Bondye ap eseye ou. Nan sou wout ou, li voye yon moun vin atake ou. Pafwa Bondye ap eseye w pou l wè ki kote w kanpe. Pafwa li voye yon moun vin atake w pou wè ki kote w kanpe. Pafwa se pou li byen wè si w se yon kretyen k ap sèvi Bondye tout bon oubyen si yon kretyen k ap chawe moun. Men se m kapab di w frè e sè, gen anpil moun ki vin legliz, se show up y ap show up. Gen anpil moun ki vin legliz, alelouya, se touris yo ye nan levanjil. Pafwa semenn sa w wè yo jodi a, si jodi semenn sa w wè yo, lòt semenn ou pa wè yo ankò. Se touris yo ye nan levanjil. M ka di w frè e sè, si w se yon touris nan levanjil, an nou chèche chanje fizi depòl paske Jezi ap vini. Lò Jezi vini, si l jwenn se touris ou ye, si l jwenn ou rete nan lògèy, si l jwenn ou pa kapab padone moun, si l wè ke ou menm gen moun ou sèvi avèk li, gen moun ou pa ka sèvi avèk li, gen moun ou kapab pale, gen moun ou pa kapab pale, li p ap sèvi avè w, m kapab o dènye jou, afè kafe w koule avèk ma. Kafe w koule avèk ma. Recherchez la paix avec tous et la sanctification, sans laquelle personne ne verra le Seigneur. E pa bliye, frè e sè, e sèvitè a, se yon sèvitè ki t ap sèvi avèk Bondye tout bon. Li pa t gen okenn rankin a pèsonn. Li te konekte avèk Bondye. Li te rete lakay Bondye. Paske li konnen lakay Bondye, se la ki gen lavi. Lakay Bondye, se la ki gen tout bagay ki bon. Lakay Bondye, se la ki gen lamou. Lakay Bondye, se la ki gen tanperans. Lakay Bondye, se la ou ka gen tout bagay. Lè w rete lakay Bondye, alelouya, ou pa wè kijan benediksyon va tonbe sou menm. Lòske w rete lakay Bondye, ou pa wè Bondye sa w pa t panse w t ap jwenn, sa w pa t panse ou pa t ap gen, Bondye ba ou l. Rete lakay Bondye, se nan lakay Bondye ki gen benediksyon. Pa panse bon zanmi an kapab pwoteje w. Pa panse bon zanmi an kapab delivre w. Pa panse bon zanmi an kapab retire w nan pwoblèm yo. Te gen yon nèg ki te gen yon madanm ni. Men, se sou madanm li met tout konfyans li. Se sou madanm li. Tout bagay se madanm. Pafwa li bliye Bondye. Se madanm nan. Men misye vin tonbe malad. Men misye vin mouri. Lò misye vin mouri. Misye mouri, apre l anmwe, anmwe, mari m mouri, m pa kapab rete, mwen prale avè li, mari mwen mouri, m pa p rete, m prale avèk li. Frè e sè, wè tout kote, gon grenn senk kanmenm. Nan legliz, gon grenn senk. Nan lari, gon grenn senk. Nan travay, gon grenn senk. Nenpòt kote w rive, gon grenn senk. Men, depi mari a mouri, l ap rele anmwe, o m p ap ka rete, m p ap ka viv, m prale. Men gon grenn senk k ap siveye, k ap swiv tout bagay yo. Lè w rive o dènye jou, yo rive nan fineray la, yo pral de, yo desann, yo desann mari a nan tonbo kote y ap mete l nan twou a. Li parèt bò twou a, li di, o, m pa kab rete, m ap lage kò mwen. Vakabon an te la, vakabon fè sa l bouse. Li vire di, pa bi, pa bi, pa eseye non. Vakabon ale pou l pouse li. Li vire li di misye pa betize a bagay se. Se pou se sa frè e sè. La Bible di malè a lòm e ki pran lachè. Alelouya. Mezanmi, son sèl moun. Son sèl moun ki ka delivre w. Son sèl moun. Alelouya. Ki kab avèk ou jodi a. Kab avèk ou demen. Nan difikilte, l ap avèk ou. Nan maladi, l ap avèk ou. Pa gen travay, l ap avèk ou. Pa gen manje, l ap avèk ou. Pa gen lajan, l ap avèk ou. Pa gen rad, l ap avèk ou. Pa gen soulye, l ap avèk ou. Lè sa a, pa gen pale moun mal. Menm si w tonbe, menm si w arive, y ap mete w nan twou, l ap avè w. Tout fanmi ap vire do ba ou. Tout fanmi pral lakay yo, men son sèl moun k ap ret avè w, yo rele l Letènèl dèza. Ann di beni swa Letènèl. Beni swa Letènèl. Pa bliye frè e sè, sa k avèk nou an, alelouya, li pi plis pase sa k avèk yo a. Sa k avèk nou an, pa panse se dezoutwa nou gen avèk nou. Tout sa nou pa wè yo. Alelouya. Ou kapab wè 10, 15, 20, 25, 30, 40, 50 moun ap vin la. Ou menm rete dousman trankil. Rete dousman trankil. E lanj de Letènèl va kanpe kote w. Li va rachte w nan dan. Pou l rachte w nan danje, se pou w rete konekte lakay Bondye. Se pou w rete avèk Bondye. Depi w rete konekte avèk Bondye, w a wè ki jan lanj Bondye va pwoteje w. Ou wè ki jan lanj Bondye va kenbe men w. Pafwa wout la kapab difisil, gen gwo wòch, gen tout kèk bagay ki pa bon lè ou sou wout la. Men Bondye va vini, li va kenbe men w, li va mennen w kote w dwe ale a. Se yon sèl bagay pa bliye, sa k avèk nou an, li pi plis pase sa k avèk. Ke Bondye beni nou. Amen.